Lè nou di lwa se yon enèji, fòk nou ka defini sa l ye. Paske se pa yon bagay ke nou pa ka defini, se pa yon kesyon de spiritis, se pa yon kesyon de ilizyonis, se pa sa. Se yon syans ki byen defini, se sa k lwa a. Lwa a, se yon foton gama. Kòm yon foton gama, se a lèd de entèraksyon foton gama a, fòs atomik sa a, se sa ki kreye tout matyè, e se sa ki kreye tout reyalite. Depi nan kreyasyon galaktik lan, tout fòs atomik sa yo nan konsyans lan ou atire de yo an vèti de yon fòs ki fè vibre tout patikil yo. E se sa ki pral kreye tout matyè atravè fòs elektwomanyetik. Se sa ki kreye tout reyalite. Tout nati a egziste an vèti de yon fòs ki fè vibre tout patikil yo. Se sa ki vin kreye matyè lan ki bay tout reyalite. E fòs sa a se foton gama a, ki se lwa a. Kounye a nou konprann ke tout pèp ap pratike vodou ke nou menm nou inyore a. La NASA k ap etidye yon patikil foton, yon patikil elektwon ki li menm ki vin avèk tout teknoloji sa a, se vodou ke y ap pratike. Lè y ap voye yon fize dan lespas, yo itilize menm kowòdone ke ou menm ou itilize avèk vèvè a pou kominike avèk lwa, pou kominike avèk foton gama. Yo itilize menm kowòdone yo, men yo menm, yo pa gen lwa ki vin ba yo enfòmasyon, tankou menm jan ansanm avèk ou menm, lwa a ka vin anndan lakay ou, byen vit li vin pote yon remèd ba ou, li vin pote yon enfòmasyon ba ou. Se nou k pa itilize enfòmasyon yo. Men lè yo mete yon teleskòp pou yo ka konprann fenomèn stelè, tankou kijan yon etwal ap deplase, ki kote li ye, oubyen pou gade yon twou nwa, se toujou avèk foton gama a ke yo pral itilize pou yo fabrike yon teleskòp pou yo kapab wè tout fenomèn sa yo. Donk se toujou foton gama. Men yo oblije tann dèzane limyè avan pou yo gen yon seri de enfòmasyon. Se diferans sa ki genyen lè ou menm nan tradisyon w ou te gen lwa ki te konn bay manman w avèk papa w, avèk grann ou, avèk gran grann ou, ki te konn bay moun sa yo tout konesans yo te bezwen pou yo te viv, epi ou menm jodi a ou rejte lwa a akoz de mank de konesans, akoz de inyorans. Men nou tout etidye menm enèji atomik sa a lekòl. Nou tout te etidye menm foton gama sa a lekòl. Men nou pa t janm konnen se sa k lwa a. Paske edikasyon yo ba nou an pa pèmèt pou nou kesyone, edikasyon yo ba nou an pa pèmèt pou nou fè yon relasyon ant enèji, ki se enèji, enèji se enèji. Kijan fè kounye a pou vin gon yon alyenasyon, yon inyorans kont lenèji menm di kòsmòs? Kijan w pral fè kont lenèji di kòsmòs, lenèji de linivè? Tout sa ki egziste se enèji. Tout sa ki egziste se enèji. Diferans ant matyè la avèk enèji an se yon kesyon de vibrasyon. Se to vibratwa la, se to de vibrasyon an ki diferan. Men w wè, lekòl avèk legliz vin fè nou pa ka antre nan bagay sa yo, vin fè nou rayi lasyans. On vous parle d'Einstein, on vous parle de Max Planck, mais aucun de ces gens n'a dépassé la science que vous avez dans le village, que le vieux a dans le village, hein, que nos temples ont. Cette science-là, elle n'a jamais été dépassée. Et que tout ce que nous avons encore à faire connaître, vous voyez, comme ça sert des enjeux qui ne servent pas nos intérêts, c'est pour ça que la chose demeure cachée. Mais dans tous les domaines, vous voyez, il ne faut pas oublier que la graine de l'arbre de la science et de la connaissance, c'est l'Afrique qui l'a plantée. C'est l'Afrique qui l'a arrosée. C'est l'Afrique qui a fait qu'elle a porté tant de fruits. Inventé les mathématiques, l'astronomie, la médecine, le calendrier de 365 jours, la précession des équinoxes, les sciences que vous utilisez pour faire la caméra, l'informatique, les ordinateurs, le nombre binaire informatique est né en Afrique. D'accord ? L'ordinateur, on le voit avec le fa. Le fa est basé sur les nombres binaires. Donc toute la culture africaine est fondamentalement scientifique. On nous éloigne de cette culture pour ne pas qu'on en fasse notre colonne vertébrale pour être debout. Toutes les divinités que vous voyez dans la Bible sont des divinités africaines. Ce sont des divinités que les anciens utilisaient dans les cultes vaudous. On les a blanchis, ils font la même chose, mais vous ne voyez pas que c'est la même divinité parce qu'on ne connaît pas suffisamment nos fondements. Nous, on a une tradition, on n'a pas de religion. Il faut être fidèle à nos traditions parce que c'est l'héritage de nos pères. Et cet héritage de nos pères, c'est le sang qui coule dans nos veines.